Nou pral dabò pale de Parc National Historique Citadelle Sans Souci Ramier. Pak sa a, se sèl patrimwàn nan peyi Dayiti ki klase patrimoine de l'humanité, patrimwàn mondyal, paske se yon bagay ke lemonn antye respekte. Premye travay ki te fèt lan pak sa a, se te yon gwo travay e nou te oblije jwenn lòt moso lan gouvèneman an ki pou te kore n pou sa, ki SIAT, se te bònaj pak sa a. Se yon pak ki chita sou 4 komin. Li gen 25 kilomèt kare e li gen anpil moun k ap viv ladan l. Pak sa a, li lan komin Milo, komin Dondon, komin Plèn di Nò e komin Grann Rivyè. Nou ka wè sou pwochen slide lan kijan pak sa a li chita sou 4 komin sa yo. Bònaj sa a te fèt ya prèske 2 zan kounye an, e se li ki te asire nou delimitasyon e pwoteksyon tout moniman ke nou pral pale de yo a. Li te fèt avèk èd popilasyon an. Se te yon travay ki pa t fasil, men kounye an pak sa a, li bòne fizikman selon règlemantasyon Sant Patrimwàn Mondyal k ap jere tou sa k gen pou fèt lan pak sa a. Travo reyabilitasyon ki pwograme sou sit sa a, se de travay ke gouvènman peyi Dayiti deside l ap fè finalman sou sit sa a. Se premye fwa gouvèneman, yon gouvèneman deside ke l pral met men e l pral mete mwayen pou sove sit sa a. Nou ka wè ke gen yon reyabilitasyon k ap fèt nan palè wa a pou kenbe l, pou l pa tonbe. Nou gen reyabilitasyon mi soutènman, nou gen etèman, nou gen restorasyon chapèl Sans Souci, reyabilitasyon écurie du Roi e reyabilitasyon jaden wa ak rèn lan te genyen. Se pa de travay fasil paske nou lan yon sit ki an win e li klase antanke win. Yon gwo travay k ap fèt byento, avèk èd finansman Bank Mondyal tou, pral etèman palè a, ce qui veut dire que kanpe, kenbe mi estrikti palè a pou yo pa tonbe. Nou konnen zòn sa a, se zòn gen anpil tranblemanntè. E palè sa a ekstrèmeman frajil, se apèn 20 santimèt de mi sou plis de 10 mèt de wotè. Gen yon estrikti ki pral devize pou eteye sa a. Zòn lan sit sa a, nou ka wè yo antoure an wouj, ki pral fè efè fouy akeyolojik. Sa vle di yo pral fouye sou sit la pou konnen ki sa k te genyen anvan pou aprann istwa sit la. Isit lan nou ka wè zòn ki rezève pou manifestasyon kiltirèl. Se yon bagay ki enpòtan pou n konnen, sit sa a, se pa sèlman win nou pral gade, nou pral fè de bagay kiltirèl ladan l. E la, nou montre ki kote manifestasyon sa a kapab fèt pou li pa kraze sit la. Gen yon anfiteyat ki pral monte sou sit lan, nou wè modèl anfiteyat ki pral gen la a, ki yon anfiteyat demontab, nan yon modèl tankou modèl sa a, ki pral mete sou sit lan pou ke manifestasyon an ke nou genyen, tout kalite manifestasyon kiltirèl, li ka pi fasil pou moun swiv yo anndan sit Sans Souci. Nou te panse egalman sou sit lan de moun k ap vann de ti objè, moun ki fè pati de popilasyon an Milo e ki abitye vann artizana otou de sit lan. Men yo abitye vann artizana atè. Nou konstwi de ti charyo de vant pou pèmèt moun sa yo, artizan, vandè, pou yo ka prezante bagay yo yon ti jan pi diy nan de charyo ki sanble bagay ki te la lan tan lontan, ki ka ouvri sou tout kote e ki pral chita sou sit Sans Souci. Isit lan nou wè fasad sid. Palè Sans Souci. La a, nan pwochen slide lan, w ap wè fasad nò lan. Fasad sa a, se li ki fè fas a vil Milo. Isit, nou wè iliminasyon Palè Sans Souci an, yon iliminasyon ke n ap travay seryezman sou li kounye an, ki pral rive chak fen de semèn, e lide ki dèyè iliminasyon sa a, se pou vil Milo ka benefisye de vizitè apre 4 è, 5 è de laprèmidi, ki lè tradisyonèl ke vizitè konn vini sou sit la. Lè palè an ilimine konsa, kote n ka gen de spektak son e limyè, nou ogmante lè ke touris, vizitè vin lan vil lan. E nou kreye yon lòt dinamik tou, se ke moun k ap vini ant 7 è di swa ak 11 è di swa pou gade spektak son e limyè lan Palè Sans Souci, yo pral fè lòt bagay tou. Y ap fè yon ti bwè, y ap fè yon ti manje. Gen yon lòt dinamik, gen yon lòt aktivite ki pral kreye lan vil lan. Donk, iliminasyon an, se pa sèlman pou montre jan palè a bèl, se pou fè vil Milo a tou reviv.